kòmsi m avanyè. Ti bagay mwen la, la paspò. La konnen m pral vwayaje la, tou sa. Mete paspò a la. Miloud. Wi, papi. Kòman w ye la menm? Ou renmen misye? Anpil, anpil, anpil. Si m pa t renmen l, m pa t ap la avè l jodi a. Aybi, tout tan sou diskisyon, Aybi. Jan m santi m bouke ansanm avèk tout diskisyon sa yo. Ou pa janm fè kè m kontan, ou pa janm di m yon bagay pou fè kè m kontan depi w rele m. Se sèlman pale, pale, diskisyon, Aybi. Di m non, ou menm, kòman w t ap santi w si w te nan plas mwen? Men cheri, si ke m di w, si ke m ba w yon nouvèl konsa. Bon, e depi lè m te wè ansanm avè l, sa te vrèman atire m. Ou konn sa m vle di w la? E m pa konn kisa w panse nan sa. Ebyen youn nan m di w yon bagay, pa gen pwoblèm paske nan lavi a chak moun gen yon moun ki gen yon dezi pou li epi moun ke kè yo bat fò pou li. Pa gen pwoblèm ak sa, m pa ka reponn ou wi pou non. Men m ap panse pou sa, tout fwa kè m ta di m wi, m ap di w. Epi tout fwa sitou kè m ta di m non, epi m ap konn kòman m ap reyaji ak sa. Men kisa w ap tann la? Paske waw kè m vrèman kontan. Papa m pa vle, papa m pa vle, li pa vle, li pa vle, papa m pa vle. Oh bebe, kòman te wè bagay la? Anfòm, anfòm cheri. Antouka bebe, fwa sa li te bon. Anpil, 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 anpil cheri. Oh cheri, m manke bliye, m te gon sipriz pou ou wi. Kisa li la manmi? Papi, m te vle di w ke m ansent. Kisa? Ou ansent? Oh wi papi, m ansent pou ou. Ou fou? Kòman ou ansent pou mwen an? W ap gate san m. Kòman m ap gate san w nan? Ou pa t konnen depi w renmen avèk yon fi fò w ansent? M pa t di w m te gen mennaj. Kòman w te di m ou gen mennaj la? Ou pa ka di m ansent la. M ansent pou ou, e sipriz sa m te gen pou ou. Non, non, m te di w m gen mennaj, ou pa ka di m ansent. Ou te di m ou gen mennaj, mwen ansent pou ou. Wi, mèsi Senyè. M tèlman kontan. M pa ka kwè ke m ansent. M pa ka kwè. M kwè nan rèv m ye oubyen reyalite, m pa ka kwè. Wi. Men tès la pa bay manti. Doktè a pa ban m manti, li di wi m ansent. E m ap tann yon bebe. Waw, gade. Ouff. Sa m ta fè la? M chita m reflechi, sa m ta di? M ta rele Blaise, m ta sipriz sa oubyen m ta di papa m sa anvan? Waw, m tèlman kontan. Madanm ou Blaise, ou pa ka di m ou gen mennaj kounya. Ou pa ka di m. M ansent, m ansent, m ansent, Carine, m ansent pou Blaise, waw. M santi m cho, m frèt. Kijan m pral reyaji lè m di l sa? Sa. Hello baby. Blaise a kiyès wap pale konsa la? Hello. Chérie. Blaise m mande w a kiyès wap pale an ou ouvri bouch ou pou reponn mwen. Kòman sa w pale ansanm avè m nan? M pa bezwen pran nan men w wap di m a kiyès wap pale an. Ah chérie eskize m. Poukisa tout bri sa yo? Kòman w ye baby? Tout bri sa yo Blaise! Ah lakay manmi m ye chérie. Kòman sa w kay manmi w lan? Manmi w kap fè bri konsa? Ah wi ou konnen baby. Waw. Kòman bagay yo ye? Kòman w ye menm chérie? Mwen byen wi bae. Ah m pa tande w menm m te swaf tande w. Di m non sa w fè lè w mache? Tout bagay ok chérie ou menm? Se yon sipriz m gen pou ou. Pale avè m non chérie. Ou konnen madanm ou ansent bae? Sa w di la chérie? Kisa? Poukisa w etone a? M pa konprann. Ou ka redi m sa w di la? M ansent bebe, nou pral gen yon bebe. Ou ta dwe kontan. Alo? Hello? Blaise kounye a w ka di m sa w genyen? Blaise wi m ap pale avè w. Kounye a m pa ka fin di w pou m ansent pou kounye a w vire do w ban mwen? E kòmsi w pral lage m nan lari ansanm avèk pitit mwen an. Kòman sa w resevwa yon nouvèl la? Ki nouvèl? Di m ki nouvèl ou resevwa, ou konnen madanm ou toujou prè pou l tande w. Li pa vle, papa m pa vle. Sa w genyen, sa m fè w? Poukisa se mizik sa w chwazi chante? Alò, alò. Wouyy, genlè l tonbe, l tèlman kontan, menm ap di alo m malandren. Wouyy, Jezi, genlè Blès pi kontan pase m, m pa konnen genlè l tonbe oubyen li koupe apèl la, l ap reflechi. Wouyy, kijan m pral rele l? Blèson. M bay li ba. Non, se yon ti fi li ye, non, Blès se yon ti gason li bezwen. Wouyy, gad ti bouch li, gad ti kò l. M pa ka tann pou m grandi. L ap ban m kout pye. Mèsi Senyè, mèsi. Wouyy. Mèsi, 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 mèsi. Wouyy, kòmanse, kòmanse, kòmanse. Men sa w genyen, esplike m. Kisa ke w genyen? Ay, ou chante mizik sa, se tankou se pou mwen ou chante l. Non. Men, fò w ka esplike m kisa k fè w kriye a? Poukisa ke w kriye? Mwen te gen yon ti mennaj, li te konn chante anpil, papa m manke koupe tèt li. Oh. Waw, sa trè tris e l fè m tris anpil. Paske mwen menm tou, mwen te rive gen yon istwa konsa nan lavi pa m, kote m te gen yon fi tou ke papa m pa t vle ke mwen renmen avèk li. Tout sa ke mwen fè, tout fason mwen fè pou mwen ka rete avèk papa mwen pa vle, li fè dega, li menm fè m wont devan lasosyete pou sa. Men, m ka di w yon bagay. Sa ka fèt gason? Bon, bonswa tonton Gédéon. Bonswa pitit gason m, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Nou anfòm wi. W ap fè yon ti mache nan zòn nan la? N ap fè yon ti mache. Kòman w ye menm? Kòman sa k ap fèt menm? A pa nou pitit gason m. Nou nan zòn nan, n ap goumen. Ok, ok. Mwen yo di m vye pwa pa paw la, yo di m bagay yo ap soti anfòm. Ah, ou konnen. Yo di m papa ou pa vle fè jaden ou menm. Non, m pa travay tè ankò, m pa travay tè. Ou pa travay tè. Ah bon, ou konnen m ap refè lakay la pitit. Bon, tonton, m te byen bezwen w wi. E m gen yon bagay pou m di w. Ou pa ka di m li la? Non, m pa ka di w li la. Se lakay mwen pou m ka di w. Se lakay ou pou m ta di l paske li pa posib. Lavi a fè pati de sa. Sa fè pati de lavi a. Menm lè sa konn rive anpil fwa ou jwenn kalite de pwoblèm sa yo, sa ke pou fè se mete tèt ou an plas. E Bondye li menm li gen yon plan pou chak bagay ki pase, Bondye gen yon plan pou sa. Menm lè w wè sa rive w konsa, ou pa bezwen pè. Pou m ta di w. Hey, sa ye la ye. Ebyen pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle, pase kote m nan lòt bò. A kilè w ap la demen si Dye vle? Ah men, m kapab la pou jounen an. A kilè? M pa konnen, ou mèt pase pou jounen an nenpòt lè, m ap la. Non, gen dwa pase yon lè ou pa la. Pase bò zòn 2 zè yo. Ebyen ok, m konte sou ou. M pa gen pwoblèm pitit gason. Ok. E salye papa w pou mwen tande. Mèsi, ok, m ap di l sa. Ok. Ou wè li. Sa l di m la Bondye? Yo gen yon mòd lè w gen jèn fi yo pase dèyè w, chak jou y ap vin lakay ou mande twalèt. Pa okipe yo. Kote w ye menm, m pa janm wè w depi talè a menm. Vini w ap voye m kote w la apa, m pa janm wè w. Sa k fè w menm? Kote m ap tann la apa, m bezwen w rive sou mwen kounya la apa. Mesye, vini apa, m bezwen w m ap tann ou. Vini w ap voye m kote w la, rapid. Men, lè w pa gen pitit fi a, men veritab pwoblèm nan. Kounya la, mwen k pou al sekle a, vye bèt yo mwen k pou ba l dlo a. Bale a tou mwen menm ki pou fè l. Ou pa janm konnen kote yon etranje ap soti. Ayayay, se lavi, ti pope. Oh, gade, gade. Nayòt! Oh, granmoun, kòman w la? A ou konnen, n ap. Hey, a pa ou. Rete, rete. Bon, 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 apa w depeyize nèt, moun pa gen kontwòl ou. Mwen la. Oh, kòman w ye la? Ouf, epi tenis sa di yo mete l pou ou, j'ai décidé de m achte yon lòt pou ou. Waw, mèsi davans cheri. Epi cheri, kounye a la, ou okipe tout espas vid wi ki nan kè m. Wi, ou konn sa. Epi an nou mache nou al chita. Sa w genyen? M ap di w sa byen, mwen poko janm jwenn yon moun vrèman ki plen kè m jan Nicole konn fè l la. Wow, ou retounen avèk menm bagay Nicole, Nicole, Nicole sa ankò? E pa vre cheri, e pa vre. Non. An jwenn, an jwenn. Cheri, bèl anpil. De konpè m nan. Lè m t ap fè kozman avè w pou li a, men depi lè m t ap pale avè w la ou te di m se mwen, ou santi ou pa twò rayi m. Men li menm menm, sitou ou konnen yon granmoun ki renmen pale, ou pa demere nan moun ki pale anpil. Non, m pa renmen. Ebyen, ebyen, nèg sa a, ou te gen rezon ak èl, ou te gen rezon, paske nèg sa a envite m al nan jaden anba bò l la. Lè m pale, misye pete yon koken avè mwen, afon, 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 bagay sere silfiz, silfiz. Depi lè sa, nèg sa m pa pale avè l. Depi lè sa, m soti anba nan jaden nan. Depi lè sa tou, m pa wè l menm. Bonswa. Oh, bonswa, bèl timoun. Mwen si w rete, silvouplè. Oh wi, se nan zòn nan m rete wi. Ok. Yon enfòmasyon m t ap mande w, petèt m pa konn si sa p ap deranje w. Non, pa gen pwoblèm. Li menm joure m nèg andeyò, nèg mòn san fanmi. Rete? On nèg konsa, ale, se e la l di w li konpè w la. Nan kantò ou konnen m pa gen ni de ni twa, se yon sèl li menm ke m genyen. Bon, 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 pou yon vye selfiz. E poutèt sa m te di w m pa vle konn anyen de li, m gentan wè kiyès li te ye a. Alò, mwen m pa t di w anyen, men, bon, ban m di w mwen. Monchè, ou wè se pa li m ap ba l. E sa m ap gade la? E ke ou wè prezans ou manke, ou manke nan kay la. Mwen wè sa, mwen wè sa. Ayayay. Ou di nan wa. Silvouplè, ou konnen tout sinema k rele Blaise? Ah wi, Blaise. Ah, ebyen se ou menm ki Ayibyen an? Ahan, mwen menm menm. Oh, mèsi Jezi m sove. M chèche kay li lontan la m pa ka jwenn li. Paske m gen yon bagay m anvi di l. Ou konn ba yo. Granmoun nan ta fon ti pale avè m, m pa konprann. Ou genlè vle di m yon bagay. Ou mèt pale wi, pa rete fè m. Eskize, ban m di w mwen. Kòman lavi a ye? Lavi a la. 50 50, mezanmi! Pa wè la ankò, mezanmi! Gade pa bay timoun nan pran ankò, mezanmi! Nan kanton an konsa moun yo ye wi. Gad, wi. Ou konnen ti nèg la, li menm l al lekòl. Talè l gen pou l vini la. Ou konnen se mizè a ki nan kay la. Bon, bon, depi lè l ale a, m poko pale avè l. Fò m pale avè l pou m mande l kòman lekòl la ye. Se lè l vini. E, monchè, pale avè m non, eksplike. Dayè ou konnen mwen menm nan kanton an, ou konnen kisa ki zobèk la. sa tèlman fè m mal. Wi, men èske depi lè sa, kòm lè m t ap pale avè w avan yè a, m te konprann ou, ou te konprann mwen tou. Èske sa pa t ap. Men e ou menm, se kiyès moun ou ye? M ta renmen konn kiyès. M se mennaj Blaze. Mennaj Blaze? Wi. M konnen Blaze gen pwòp mennaj li. Ah wi, pandan tan w di sa vre, m byen bezwen rankontre avèk fi sa m tande ki madanm li an. Paske m gon kajou pou m siyen ansanm avè l. Oh! E m ansent pou Blaze. M tande l gen madanm. M ta byen renmen rekonèt avèk ti. Ou pap ka mennen m lakay li silvouplè? Non, non, m pa rekonèt Blaze non. Kòmsi nou pale men nou pa gen yon gran amitye. Gade yon zen, pa kounye w sot di m konsa w rekonèt e zanmi w li ye? Nou kwaze nan lari men kòmsi m pa konn kay li. Wè kounye w sot di m ou konn kay Blaze. Non, nou konn wè nan lari, m pa konn kote l rete. Bon w di m se zanmi w li ye kounye w pa ka mennen m lakay li? Non demwazèl, m pap kapab, m pa konn kote l rete. Ou pa, ebyen w nan konplo avèk Blaze? Non, w nan konplo avèk Blaze. Non, m pa. Bon w sot di m konsa e zanmi l ou ye. Kounye a la pou mennen m lakay li ou gentan pa kapab. Pa vre? M pa konn kay li, se nan lari ke m konn wè l. Kòman e nan lari w konn wè l lan? Bon, ou se zanmi l, bon zanmi l, kounye a w di m konsa w konn wè l nan lari? Monchè, ban m pale avè w. Nou gen anpil pawòl pou n pale. Ou konn kòzman granmoun toujou anpil. Bale a se mwen. Chanje bèt la se mwen. Al nan jaden an se mwen. Epi ti nèg la li menm li lekòl. Se mwen k pou lave bout rad. Monchè, si w te la, ou t ap yon soulajman pou mwen. Lè m nan jaden an, ou t ap pote ti manje ban mwen. Bon, sitou, m gen pra m nan ki pral bon. Petèt lòt ekip medam sa yo depi yo vini, e bote yo bote pra pou yo. Genlè konnen se byen manman yo a papa yo. Yo pran tout. M bezwen yon moun ki pou jide m. E vre, pra ka pase prèske bon? Wi, pra m travay bon nan semèn yo la. Non, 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 m pa vle w sal, m pa vle w sal. Yon ti bale, pra prèske bon. Atansyon pou pa sal pye w wi. Non, l pap sal. Li pa bwè kafe deja. Ou konnen kounye a w di m ou sot kay Blaze. Ou konn kay li. Demwazèl, m pa konn kay Blaze. Kòman sa w pa konn kay li an? Voye w voye w, madam. Wi, se voye w voye m menm. Antoulèka, m pa konn kote Blaze rete. Ou pa konn kote Blaze rete? Non, non. Ou pa konn kote Blaze rete? E kounye a w sot di m konsa w konn kay Blaze. Ou nan konplo a ansanm avè l. Li di w pou pa di m kote l rete, pa vre? Madanm, ou konn sa k pase? Se yon moun ke m ap tann la. On moun ke w ap tann la, poukisa w pa mennen m kay Blaze lan pito? Mande pi devan, w ap jwenn enfòmasyon. Kòman sa pou m mande pi devan? Se voye w voye w di w pa jwenn mwen. Mande pi devan, y ap ba w enfòmasyon, w ap jwenn kay Blaze. W a nan pwoblèm on jou tou, tande. W ap gen bezwen m wi. Gade pou wè si w ap gen bezwen m, paske m konnen madanm Blaze m ap ye mwen menm. Ok. Madanm li m ap ye. W ap bezwen m. Dakò, demwazèl. Wi, w ap bezwen m. Wi, wi. Dakò. Se moun pa mal pou tonbe nan pwoblèm nan peyi sa menm. Se jan Blaze bon patnè m mesye. Epi Blaze pa janm di m ke l gen yon lòt fi, jiskaske l rive gen fanm ansent. Ah monchè, aparans twonpè nèg la. Humm antouka, m pa konn afè misye mesye. Humm. Sak nan zo? On ba ale? Sa va pa? Oh, ti Jan pitit mwen. Kòman w ye la pitit? Ah, Chay, chay. Pa gen pwoblèm, papa. Ah, ah, ou vin bonè jodi a, wi. Wi, ah. Kesyon m konn pale, se pa vini. Lekòl la. Alon chalè fè. Si ou sot lekòl, ou di yon chalè fè. E mwen ka travay. N ap fè netwaye la. Ale, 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 ale retire devan. Sa gen lakay la? Gade anndan. Ah, papa, m bezwen fè yon ti pale avè w wi. Se vre? Mwen menm tou m bezwen pale avè w pita. Ah, men ok. Ale, n ap wè. M pral chanje m. Ok. Shit man, kay sa map tann mesye la poko ka rive, m prese man. Yeah, yeah, y ap rive la pa sa gen, ale vit man. Ou te pran machandiz la nan menm? Shit, sa l ye man, what happened? Yon jima pa jwe papa, ou te anba jima man. Machandiz la pèdi. Men kijan sa fè rive papa? Lapolis pran machandiz. Ah, Jima pi papa, Jima pi atè yo la, m pa ka di sa non papa. Ou mete anba Jima, Jima, ou ki pa jwenn menm moun nan, konsa deja tou wi. Ah, dat m kanpe m ap tann ou la papa, ou pa janm vini menm. Epi kounya w ap pale pale. Bonjou. Ou gentan rive? Ya, mwen rive. Ou kòman w ye? Mwen byen. W ap tann mwen la lontan cheri? Wi, m ap tann nan bòs lontan ou konnen. Eskize m paske m pran ti reta. Sa pa anyen. Ou pa fache? Non, poukisa? Djou. Ah, dat m ap tann ou la. Epi ann ale. Non, fon ti chita, ban m fon ti chita toujou. M pa di yon bagay. Toujou gon bagay pou di. Wi, menm si nou rive an reta la. Djoulie, ou rekonèt John, pa vre? Wi, ti gason nou te rankontre anlè. Wi. Ebyen, anvan m di w sa m pral di w sou John nan, ban m di w, ou konnen Ruth kite m, pa vre? Wi, m konn sa. Ebyen, m pral di w yon bagay. Mwen aprann ke pandan m te fin pale ak Wed lan nan telefòn nan, Wed renmen ak pwòp zanmi l. Sa w di m la? A yon meyè zanmi m mwen te gen Pòtoprens, pandan m te Pòtoprens lan ki rele Magi. Li renmen ansanm avè l. Men, pandan m aprann sa, m santi sa fè m mal anpil. Men, mwen sonje ke John, li t ap mande m renmen. Mwen te just vle renmen avè John pou l te ka kouvri yon espas vid nan kè mwen. Sa w wè? Kite m di w yon bagay. Ou konnen se zanmi m ou ye, mwen renmen w anpil kòm yon sè. Yon sèl bagay m ap di w, pa renmen avèk pèsonn pou renmen, oke. Mwen konprann sa. Pa renmen avèk yon moun ki pou vin pase yon vakans nan lavi w apre sa pou l ale, oke. Paske mwen menm, se byen m vle wè pou ou, m pa vle wè mal pou ou, tande. Si se pou sa, Djou, mwen konnen Johnley renmen m. Men, mwen santi m renmen Johnley, men mwen pa janm ka. Kisa k pwouve w li renmen w? M poko konn sa, men m kwè ke l renmen m. E mwen renmen l wi, men mwen pa renmen l plis ke Wed, jamè. Kòm ou se zanmi m, se desizyon w. M pa pi pran sa. Men, m swete w bòn chans. Men yon senp bagay m ap di w, Julie. Ou konnen m te gen yon meyè zanmi Pòtoprens, pa vre? Wi. Ou wè kòman l trayi m? M ap swete ke ou pa ta fè menm jan li menm. Ha, Nicole, monchè. Sa w ap di konsa? Ou pa kwè nan mwen? Mwen kwè nan ou paske nou leve ansanm. Epi ann ale. Pase nan chemen an, ta sipoze antre New York. Gen de bagay pou m al regle lòt bò. Ou konprann sa m di w lan, fò m ta antre New York nan jou yo k ap vin la. Nou pa vle sou mwen, nou pa pati pati pa m nan pou mwen. Patwon, m pap ba w manti non menn, depi talè m ap tann piti a la, piti a rive sou mwen la, di m yo pran machandiz la nan men l. Fuck man, sa misye di m la? Kisa k pase papa? Sa vle di nan men m pou pran machandiz la. Ou sòti Ayiti, ou pa menm ka manje, ou pa menm ka travay. M fè fason menn mete w nan mouvman menn, kounye a se konsa w detwi. Se pa fòt mwen non patwon, se machandiz la wi k fè. Sa k pase cheri, misye pa menm ka fonksyone, se mwen menm ki bay tout sa l bezwen nan zòn nan pou l vini. Tanpri, tanpri patwon, ban m yon ti chans. Se kraze menn, misye blo menn. Ban m yon ti chans patwon, tanpri. Tanpri patwon, tanpri, tanpri. Sorry pou ou papa, sorry pou ou, m pa ka fè anyen pou ou. Tanpri patwon, pa tire. Tire men, tire. Tire! Police!